ka gon peyi. Tonnè boule m bagay sa bon. Gèt! Gad Chesny mesye, jan misye fristre mesye pou misye vin jwenn mwen bagay sa nan menm la mesye. Tonnè boule m misye pap kite m manje bagay sa mesye. Gèt kote m sere l la pwen. M pral bon sou misye, m pral reziye m. Sere l, ou kwè l gentan wè? Ah, m reziye m, m konn kòman m pral jere misye. Oh! JB, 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 JB! Mesye, w ap byen frape la, e ou menm? Debate m grangou a la. E vre menm. M gen enpresyon grangou sa gen 7 jou avè m mwen. Se lè grangou sa menn. E tout kote, papa. Tout kote menn. Yo. Bon, isi a gen yon pakèt ti bèt lapli, ti bèt k ap fè houn, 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 houn nan zòrèy moun yo. Gen anpil pousyè isi a, papa. Wi. Non, sa e pa mouch non, papa. Ti bèt lapli yo, ti bèt la, ti bèt k ap vole anlè yo. Li gou, papa. W ap goute menm? Non, men, non, vant mwen gentan plen, wi. Bon, talè w sot di m ou grangou, vant ou gentan plen, men. Non, wi, vant mwen gentan plen. Ou mèt frape la. Ou pa patnè m vre, men? Non, ou mèt frape. Vant mwen gentan plen. Nan kondisyon vant mwen gentan plen, ou mèt frape. Ayisyen. Ayisyen, Ayisyen. Nèg la pito foure dwèt li nan tounen l pase pou l deside ban m ti kal nan sa l ap manje a. Yo, bagay sa tèlman gou, papa, wè m fin manje l la, frè. Ou konnen k genyen, nan peyi blan, papa, ou pa ka jete bagay atè. Gon kote w sere yo. Menm niche w te ka niche l te. Hein? Peyi blan w niche. M gentan niche l wi, ou pa t wè? Bagay sa ka pi grangou, frè. Antouka, papa, misye pa mete tande m menm kite l kanmenm tande. Wè misye manke touye m. Brother, it's caught in the crossfire.